E Letènèl pran anpil pasyans avè m. Pou dat m ap pale mari mal, se kounye a l revele m ke se mwen ki mari. M mande mari padon, m mande l padon, m mande l padon. Kounye a m mande tèt mwen padon. Plizyè moun ki ap di mwen yo vini la depi, gen moun ki te vini jou nòs la pou y ale le landemen, yo fè efò, yo fè bout wikenn nan avèk nou, men yo pa t vin avèk sifizamman rad pou yo ta fè tout semèn nan, yo pa t konnen te se yon fèt manch long, kon timoun yo konn di a. Fèt la vin alonje, li vin trè long, e nou menm, nou pa konn sa pou nou fè ke obeyi avèk Kreyatè a. Nou oblije fè l jan l mande a, li di se li menm ki ka di nou kilè l ap fini. Kòm li di 7 jou, n ap ba l 7 jou l san mank. E timoun yo vini, timoun yo pa vle retounen lakay yo. Gen timoun ki vini, m pa konnen ki anbyans yo jwenn. M pa konnen si se Lespri Bondye ki kenbe yo. Manman yo di, mezanmi, m antrave. Timoun yo di m yo pa prale. Yo vle rete. Men yo oblije ale paske yo pa t mache avèk rad pou timoun yo. Se toujou konsa. Depi kote prezans Bondye ye tout bon, w ap santi l. Mwen menm, depi m al yon kote, kote a pa bon, li mèt se kay yon moun mwen vizite. Depi m rantre kay moun nan, gen yon bagay ki pou di m pa rete. Gen yon bagay ki la ki. M al nan mache 33 avèk kèk moun, m pa sonje kiyès egzakteman, frè Olivier, lòt moun. Gen yon ti kwen, m annik vire nan kwen an konsa. M rive, m santi, gade, m pa byen. Tèt mwen ap fè mal. M gon tèt fè mal ki, m di, wi, Yawe pa vle m ret la. E lè m al dòmi, Yawe di nou, gen, se pa tout kote pou nou achte. Lè n ap achte franj yo, fè trè atansyon. Gen moun ki vann, k ap vann lòt bagay ki melanje. E sa nou ap achte a, li montre bagay yo plen vè, yo plen mouch. Sa vle di, sa yo pa bon. M di m te santi l depi m rive a, m pa byen. Kote sa a pa pou nou. Se yon ti, lè w, gen yon dam ki anndan an, nou konn achte tisi nan men l, ki, ou konn tande yon bon moun, E li se yon kretyèn ke l ye, Yawe pa janm di nou anyen pou li. M achte nan men l, lòt moun al achte, tout moun al achte, men, tandiske gen yon ti koulwa pou desann konsa, m annik parèt ladan l, depi bagay la pa bon m konnen. Alò, lè n ap achte tou, fè trè atansyon nan men ki moun n ap achte. Paske gen moun ki toujou ap simen, kòmsi y ap awoze machandiz yo avèk move dlo, kòmsi bagay pou chans, bagay sa yo sal, ya pou Yawe yo sal. Alò nou menm nan, sitou yo vann, gen nan yo ki vann franj, lè n ap achte franj nou fè trè atansyon pou nou konn nan men kiyès n ap achte l, paske ou gen dwa sot pran l nan men moun nan, w al lakay ou avè l, movèzespri antre lakay ou. Paske vibrasyon pa moun nan avèk pa w e de bagay diferan. Ou oblije fè trè atansyon. Nou di Yawe mèsi pou sa, paske li toujou, zye l toujou sou nou. Li toujou ap veye nou pou nou pa tonbe. E nou ka di sa, si yon moun ta di Yawe pa la, Yawe pa vivan, bouch ou ap kole, lang ou ap kole nan palè w. Se vre wi. Tèlman Kreyatè a montre prezans li ke li la. Si gen moun la ki ta eksplike w, ki ta di w sa yo wè. Tankou frè nou k ap di m lotrejou li wè m. Li di, Granprèt, lotrejou m wè w a 2 zè di maten. M di, ki moun ou wè 2 zè di maten? Mwen menm. Li di li wè m a rad blan, kòdon, jan m konn mare a kòdon, m ap mache, m ap fè pye m konsa. Sesi, lè l ap pase bò kote m ankò, l bese tèt li. M di, mwen? M nan kabann mwen m ap dòmi wi. Yawe wi k ap mache. Li la l pipi l retounen. Mwen la pi rèd. M di mon frè e pa t mwen non. Frè a rele anmwe. Li te mande Yawe pou Yawe fè l wè l, Yawe fè l wè l. Se lè a l vin konnen ke se pa t mwen menm. Li di jan moun nan byen, byen rilaks. Li di men e vre l parèt biza pou a 2 zè di maten pou sa majeste ta retire pijama l epi pou l met rad blan l pou l met kòdon l kote l prale. Lè w byen, lè w pran sans. Li di, se pa ou menm? M di non, se pa t mwen menm. Mwen kouche la pandan fèt tabènak la. Mwen wè Yawe ap mache nan mitan tout moun yo ki kouche la. L rive la bò kote m nan, l di, gen moun ki apiye sou ou. Li montre m moun yo kouche kòmsi moun sa yo, yo pa kwè nan levanjil la, yo jis pran ti apui sou mwen. M di, èske moun yo konnen Yawe ap mache nan mitan yo la? Ou wè si Yawe pa t avè nou la, nou pa t ap ka dòmi la. Tout moun dòmi toupatou kote yo vle la. Nan nwit y ap voye bagay sou moun la, yo pa ka fè yo anyen. Gras ak Yawe. Nou pa t ap ka dòmi la. Yawe pase m lòd. Etwal la dwe fèt chak jou. Pandan nou di 7 jou n ap fete a, kounye a yo menm tou, yo pral vin takle nou pandan 7 jou. Menm si moun nan wè l pa ka fè w anyen, m pa konprann anyen menm. Fòk li ensiste. E si m pwononse, kèlkeswa sa m pwononse a, l ap rive l. Men non, m ta renmen moun sa a repanti e pou l vini mande padon. Paske fò w konnen nan pitit ou yo ap gen ki gen w ap fè k pap, e pa tout k ap soti menm jan. Se demen si Dye ve lè moun sa a rekonèt, lè Bondye ta louvri zye l pou l di mesye moun sa, mwen wè nan dòmi gen yon moun y ap voye. M mande mesye a sa w genyen w ap kriye? Li di paske m wè w pa fè m anyen pou m al mete, pou m al met bagay sa devan pòt ou. Ou pa fè anyen. Sa vle di l ap kriye, yo voye l al fè yon bagay ke konsyans li pa vle l, li pa ka fè l. E se pa yon mesye vre. Se espri y ap voye vin depoze l la. Ou konnen lè yo pran zonbi a, e sa yo voye l fè. Ou gen dwa leve devan pòt ou lè w jwenn yon bagay ki tann devan pòt ou, pa wè moun ki mete l. Se yon zonbi yo voye vin mete l. L ap kriye paske l pa vle, li di moun sa a l pa ka al mete l devan pòt li. Poukisa Yawe montre m sa? Lè w inosan, ou gon Yawe k ap konbat. Menm zonbi a l gen kontwòl li. Yo pa bay moun li pou moun nan pa chanje ide, paske si moun nan vini, ou ka negosye. Yo voye zonbi, ou p ap negosye a zonbi a. Men Yawe gen kontwòl tout zonbi. Nou pa ka pè zonbi, zonbi a e li k pou pè nou. E pa ti konba k gen la a non. M toujou di nou sa, fè trè atansyon, gen gwo konba la. Mwen menm mwen di Yawe mèsi pou gras li fè m. M pa janm pè. M toujou rete nan lapriyè paske m konn kiyès ki avè m. M konnen m gen Kreyatè vivan sa a. Li di si se pa volonte l yon cheve nan tèt mwen pap sòti. Se menm jan yon cheve nan tèt pèsòn la pa ka sòti si pa volonte Yawe. Paske li di vwal madam nan ase gran pou l kouvri tout pitit li. Se youn nan rezon ki fè kè m fè m mal pou yon seri de moun ke Yawe ba yo revelasyon. Yo wè mwen, yo di yo wè m tankou lavyèj. E yo wè m gon vwal ble sou tèt mwen, men m plen moun anba vwal la. Men lè yo gade, yo wè tèt pa yo deyò. E yo wè gen gwo sèpan k ap vini, yo menm yo pa anba vwal la. Moun nan entèprete revelasyon an, li di sèpan sa se moun ki anba vwal la l ap vin manje, li bliye si se li k deyò. Li bliye se li k deyò, li wè li menm ak pastè yo deyò. Li wè li menm ak konbyen pastè deyò, epi madanm nan menm vwal li kouvri tout pitit li. Men gwosè yon bèt ap vini. Bon ki moun bèt sa ap manje la? Moun ki anba vwal yo? Sa vle di ou menm ou pa vwa e ou menm ou pa anba vwal la, degaje w rantre. Moun nan entèprete revelasyon an trè mal. Men nou espere ke Kreyatè a louvri zye moun k ap fè revelasyon yo. Gen moun ki fè revelasyon menm yo wè m, gen moun ki voye revelasyon ban mwen. Mari a te ba yo anpil pwoblèm, yo di ke yon moun pa ka vin pale de Jezi Kris pou l ap pale de Mari an menm tan. Yo pa kwè nan mesaj la ankò. Yo bay vag. Letènèl al konfime yo. Ba yo konfimasyon, wi se Mari. Yo pa ka di ou monte, yo pa ka di desann. Mwen menm, se yon sezisman l ye pou mwen. Alevwa pou ou menm k ap tande m. Men moun ki te deja konnen istwa Mari, li pa yo pa etone. Gon mesye k vin nan yon sèvis saba. M poze l kesyon. M di l, kisa ki mennen w isit la? Li di li se katolik li menm. Li di depi premye jou l tonbe sou mwen, li poko menm tande anyen, li di, Voici Marie. Sa se li menm, se ensten pa l di l, men Mari. Li poko tande m non, li poko tande anyen non. E mwen menm, m ap pale mal a moun de Mari. M ap voye moun anlè m pa atrap yo. De ki Mari w ap pale m la? Se pou w wè, lè nou pa konnen nou peche. E Letènèl pran anpil pasyans avè m. Pou dat m ap pale Mari mal, se kounye a l revele m ke se mwen ki Mari. M mande Mari padon, m mande l padon, m mande l padon. Kounye a m mande tèt mwen padon. M mande Lespri Yawe padon. Tout tan m ap priye, m toujou mande padon. Paske vrèman, lè ou pa konnen, ou blasfeme anpil. Men lè nou vin konnen, nou di Kreyatè a fè nou gras, nou p ap rekòmanse ankò. Tout sa nou pa konnen, n ap priye sou yo. Tout sa n pa konprann, li di nou, li ba nou, n ap priye. Rete nan lapriyè, kounye a l ap konvenk nou sa l ap di a se laverite. Tout moun ki poko ka konprann yo, nou p ap fokis sou yo, n ap kite yo de kote. Trè byento li di y ap vin konprann. Nou menm n ap avanse. Si nou pral bay tèt nou pwoblèm pou moun ki pa kwè yo, nou p ap ka avanse. Pawòl m ap pran la a online la, e pa ti koze. Yo mete tout kalite pawòl pou mwen. Men Yawe ban m fòs. Do m laj. Trè byento nou pral konn sa. Paske m konnen mesye sa pa janm bay manti. Poze. Y ap wè tout bagay fèt. Kounye a y ap wè se yo k te nan erè. Nou menm, n ap kontinye wout la. Ke volonte Kreyatè a fèt nan lavi nou chak. E mwen beni chak moun ki te prezan jounen jodi a pou fèt Yawe kontinye. E mwen beni manje ke nou pral manje jodi a. Ke volonte Kreyatè a fèt nan lavi w depi kounye a e pou tout tan. N ap, ou konnen, nou pa bezwen nan, nou ka mete yon ti melodi pou moun yo ka manje, pou nou pa nan fè bri. Paske lè moun ap manje, fò w gen lapè. Moun pa ka manje nan fè bri, nan bri a.